Moun k ap fè sa yo. Nou pa gen sè. Nou pa gen nyès. Nou pa gen ti kouzin. Medam, mesye, la sosyete, byenvini sur Magie Info News. Nou kontan antre lakay ou jodi avèk yon nouvèl videyo pou nou kapab enfòme w de tout gwo dosye, tout gran pwen ki ap domine aktyalite a. Jan nou kapab konnen l depi avanyè, dosye ki pi cho nan kominote ayisyèn nan, se yon jèn sè levanjil, yon jèn sè, yon jèn sè kretyèn, yon jèn sè manm legliz, ki li menm ta gen videyo l kote li nan plen ak seksyèl a ki ta pran lari. Plizyè videyo, medam, mètmwazèl e mesye, plizyè videyo kote l ap fè felasyon, jan yo rele sa a, kote li nan plen ak seksyèl ki pran lari, medam, mètmwazèl e mesye, anpil koze pale, anpil moun entèveni nan sitiyasyon sa a, pastè, atis, jan nou te kapab tande la, pastè Malory, frè Gab, genyen masisi yo sou TikTok, Uncle Kendji, genyen tou Mendel, mesye sa yo ki menm ap rele jèn demwazèl la Madam Klekou. Mezanmi bagay yo anpil. Nou pral ede nou detekte kèk bagay ki fè ke dosye sa li viral nan peu de tan konsa. Fòk mwen di nou, dosye sa viral nan yon ti kras tan, nan mwens ke 2 jou, nenpòt kote la sou TikTok, Facebook, YouTube ke n tape Sè Roselande, dosye sa, non Sè Roselande gentan de tandans. N ap gentan wè yon pakèt mo kle k mache avè l, n ap gentan wè Sè Roselande parèt nan yon pakèt mo de rechèch. Donk, yon pakèt mo de rechèch, non Sè Roselande gentan parèt. Donk, se pou m di nou ke dosye sa a, li pa jwèt. Dosye sa a pa jwèt ditou, si yon moun ta vle pran l kòm yon ti bagay. Ebyen, sa rive la a, se pou 2 prensipal rezon nou pral gade ansanm. Paske premyèman, se yon sè legliz, yon sè legliz vle di ke se pa moun ki ta dwe nan relasyon seksyèl avan maryaj, selon sa Labib ansenye. Dezyèmman, sa rive la, paske non sèlman se yon sè legliz, men se yon moun ki di fiyanse li, se yon moun ki di fiyanse l, yo p ap ka fè sèks avan maryaj, fòk li tann maryaj, etandone l gentan gen fiyanse a 21 an. Mwen imajine nèg sa a se yon nèg ki fou menm tou pou pran timoun 21 an nan jenerasyon sa a pou al fiyanse avè l, pou ap fè l pwomès de maryaj. Donk, yon timoun de 21 an, se moman pou l jwi lavi l, se moman pou l fè tout eksperyans li. Yon moun ki al fè l pwomès de maryaj, donk m panse ou ka estime se yon gwo erè. E kòm yon moun ki fiyanse, ki di mennaj li, li oblije tann lè yo fin marye pou yo antre nan relasyon seksyèl, vwala, men li menm ki gen yon blòdè k ap manje l anba anba. Donk, li bay yon blòdè ap dechèpiye l, pandan fiyanse l la li menm li mete l chita pou ap tann li. Se 2 prensipal rezon sa yo ki fè ke dosye sa a, li gen tout anplè sa a sou entènèt la. Bon, pataje avi nou ansanm avèk mwen nan kòmantè yo, medam, mètmwazèl e mesye, di m sa nou panse. Èske gen yon lòt rezon? Èske gen yon lòt rezon nou panse ki fè ke dosye sa a li viral nan ti kras tan sa a? Viral nan ti kras tan sa a. Tout moun ki pale de sa sou entènèt yo, yo viral. Tout kote ou wè videyo sa a, li viral toupatou, medam, mètmwazèl e mesye. Ou ta ka di, yon Ayisyen nan moman an la kote n ap pale la, ki pa tande pale de dosye Sè Roselande lan, menm si li pa ta konekte entènèt, kòmsi se yon moun ki ta avèg, ki bèbè, kòmsi pa nan mond sa a. Fò li pa nan mond sa a, li pa tande, li pa wè anyen, pou l pa omwen tande yon moun pale de dosye Sè Roselande lan, tèlman bagay sa a gentan gaye nan tout peyi a, alò, pou m pa di nan tout peyi a, kote ki gen Ayisyen yo. Depi se, paske youn nan bagay pou nou konprann, kote ki gen Ayisyen yo, entènèt la konekte nou. Kòmsi entènèt konekte nou menm ki gen menm kilti, ki pale menm lang. Tout sa k poste an kreyòl, jeneralman m gen zanmi m gen zanmi ayisyen, donk m al ap difisil pou m pa wè li. Medam, mètmwazèl e mesye, bagay la fè anpil, anpil tole, anpil moun pale ladan. Mwen menm, m ap tande kèk moun ki ap reyaji sou dosye sa a, e ke, a mon avi, m tande feminis yo ki pale nan dosye sa a, kòmkwa, avèk anpil lòt moun tou, se sal y ap sal imaj ti dam nan, se detwi yo detwi lavi ti dam nan. Mwen m genyen kèk rezèv sou pwen sa yo. Gen moun ki, m wè yo kòmsi ap jwe viktim, yo sòti pou yo. viktimize ti dam nan totalman. Yo sòti pou yo viktimize ti dam nan totalman. Malerezman, videyo sa yo, yo pa jwenn, se pa sou telefòn patnè ki t ap fè sèks avè l la, yo jwenn yo. Kòmsi m ta ka di se pa li menm ki pibliye yo. Sinon, medam yo t ap pran rezo a pou yo. Yo di fiyanse a pa gen kenn rezon. Lè nou tande voice fiyanse a. Kilè w ansanm avèk sè Roselande? Bon, nou ansanm sa fè kèlke ane, atèl pwen nou rive nan yon relasyon ki tèlman pwofon, nou fiyanse. Ok, sa k vin pase kounye a menm? Homo News, yo di w non w di wi. Sa k vin pase a, m panse tout moun wè l. Bon, m ka bay plis detay, men kisa w vle konnen plis ke sa w wè yo? Bon, sa nou wè, nou wè ke ou pibliye videyo kote l ap fè sèks, nou tande lè Zondy di l pa t vle fè sèks avè w, e nou ta renmen konn sa k pase a. Sa vin pase konsa. Sa vin pase konsa. Ou pran kòd telefòn li san ke li menm li pa konnen. E. Souse w son ti lanbi pa gen bagay konsa. Li pa vle, li pa vle oubyen nou deside nou antann nou, nou di nou pap fè bagay. Bon, li pa vle ou konnen. Lachè fèb, pafwa m konn tante l di non apre maryaj, bagay sa yo. Ah bon, li di se apre maryaj pou nou fè bagay. Men ou menm ou pral sipri, ou pral jwenn videyo sou telefòn li, ou pral jwenn videyo yo. Wi, m pral jwenn videyo l kote. Bon mwen m pa menm ka rive kwè yon moun ki vyèj pou sa m wè bon. Ah bon, li te fè w kwè ke l vyèj. Ah wi, bon jan bon vyèj wi omwen, men jan m wè a vyèj la genlè 3 devan. Pwoblèm, pwoblèm. Bon, e poukisa w pibliye, ou lage videyo yo sou tout rezo, poukisa w fè sa menm? Bon, èske m lage sou rezo? Non, mwen pa lage sou rezo, mwen sèlman pòs yo sou telefòn e pwòp telefòn li, sou bay kèk moun. Bon, li gen dwa gen zanmi l, lòt moun ki pibliye l, men pèsonèlman mwen menm, mwen pa t ap fè sa. Yon moun ki an relasyon avè m pou m ta mete l sou rezo. Ah ok, se bay zanmi l, bay pwòch li ou voye l pou w montre e kisa ke l fè w, e sa w fè. Wi, vwala, vwala, toutafè. Men nou wè tou gen foto, m aprann ke ou mete videyo sou stati l tou. Wi, e sou telefòn li. Sou stati li, pwòch li wè, gen pwòch li wè ki wè stati l, gen ki pran stati a ki pibliye. Ah, se pwòp fanmi l, pwòp zanmi l ki pibliye afè l, e pa ou menm. Ok, ou te jis voye yo pou yo te ka wè ki aksyon l ap regle. Bon, m aprann yo di lapolis dèyè w jis kounya la, si lapolis ta arete w, sa w ap fè? Bon, mwen toujou, m ap toujou la pou m prè, pou m reponn kesyon lapolis gen pou l poze m, men mwen wè se demwazèl la ap la tou. Se pa mwen ki fè videyo yo. Bon, mwen m pa fin kwè se mennaj pa m nan tou paske li vyèj. Ok. Li se timoun legliz, se sèks aprè l maryaj. Mwen konnen e an Ayiti, jan bagay sa grav lè w. Fiyanse a fè sa li menm. Fiyanse a fè sa li menm, se nan lide pou l vanje tèt li, nan nivo emosyon l pa ka pi wo, yon moun ou gen konfyans nan li, ke w fiyanse avè l, k ap, ke w ap tann li, ki pa vle ba w anyen, selon sa l di nan voice la, ke li menm l ap tann maryaj. Apre sa, pou w gade, men nan kisa ou jwenn li. Men nan kisa ou jwenn li. M ap mande, kiyès ou t ap ye, kòmsi pou te rive devan yon sitiyasyon konsa, pou sa pa t choke w, kiyès ou t ap ye? Kisa k lakòz sa rive la? Jeneralman, yo pran timoun 2000 yo, jenerasyon sa a, yo pran timoun sa yo pou kote ki genyen plis pèvèsyon. Ben, mwen m etone, kòmsi pou mwen moun panse moun, tout moun legliz se bon moun. M dezole pou yon moun si w panse tout moun legliz se bon moun. Mwen m te gentan konnen tout moun legliz pa bon moun. E sa k pase, mwen menm pèsonèlman, mwen di ke Roselande petèt te konn al legliz, yo konn fòse l al legliz. Gen moun ki di papa l se pastè. Etan done papa l se pastè, donk yo ka petèt fòse l al legliz, men Roselande pa t janm yon kretyèn. Oubyen m ta ka di, Roselande pa t vrèman fonde, Roselande pa t vrèman konnen sa k kretyèn nan. Paske, se pa di m di kretyèn yo pa peche non, se pa di m di kretyèn yo pa fè sa k pa bon non. Men kòmsi, depi se yon moun ki gen yon nivo ou pran, fòk ou dakò ou gen yon konsyans ki mouri. E yon moun ki gen konsyans ki mouri, Li ka tout bagay sof kretyen. Li ka tout bagay sof moun. Depi w gen konsyans ki mouri. M vle nou byen tande sa m ap di la, fanatik yo. M vle nou byen pran san nou pou nou tande sa m ap di la, avan nou pote move jijman. Depi se yon moun, konsyans ou mouri, ou ka fè nenpòt bagay. Ou ka malveyan, w ap bouzen, w ap vòlò, w ap touye moun, w ap tout move bèt. Depi w se yon moun ki gen konsyans ki mouri. Enben, sè Roselande, nou ta ka di te rive nan yon nivo konsa. Kòmsi kòm kretyen nou konn fè sa k pa bon, nou konn tonbe, nou konn nan fònikasyon anpil fwa. Men, rive nan yon nivo kote pou w pran videyo ap sere l nan telefòn ou an pou w ap regade l la, sa se yon nivo mastè l ye. Bon, m ap di se yon nivo ekspè li ye nan domèn nan. Se bon bouzen pwofesyonèl li ki ka fè sa. Bon bouzen pwofesyonèl li ka fè sa, fò nou dakò avèk sa. M ap mande sou ki baz pou yon moun di m ke yon moun k ap fè modèl aksyon sa yo m gade nan videyo, nou pa ka mete videyo la, nou pa ka mete videyo la paske nou konnen YouTube p ap dakò sa. Sou ki baz yon moun k ap fè modèl aksyon sa yo m ap gade la a, pou yon moun ap di m ke s on timoun, kòmsi s on viktim li ye, e sou kiyès yo jwenn videyo, sou yo jwenn, sou ki telefòn yo jwenn videyo, se sou telefòn li. E pa sou telefòn patnè a, se sou telefòn li. M pa konn ak ki telefòn li filme, men se sur ke se patnè a k filme. Se patnè a k filme yo, men m pa konnen si se sou telefòn li dirèkteman oubyen si se voye yo voye videyo yo pou li. Men une chose est sûre, c'est que se sou telefòn pa l yo jwenn videyo yo menm. Piske selon sa voice la di, voice yo di ki se voice fiyanse l la, se sou telefòn pa l li jwenn videyo yo, li pibliye yo pa emosyon pou vanje kont li. Anpil moun pale, jiris yo pale, kisa lalwa di nan sa, èske yo ka arete l, gen moun ki di ti dam nan touye tèt li, manman l lopital, gen sa ki di papa l mete l deyò nan fanmi lan. Anpil, anpil koze pale. Nou konnen nan kominote pa nou an, sou entènèt, se kote tout moun di tout koze san respè pou pèsòn. Malerezman, pa gen okenn lwa ki prevwa sanksyon kont yon moun ki pibliye nidite yon lòt san konsantman. Pa gen okenn lwa ann Ayiti ki pale sou sa. Nou t ap gade yon ansanm tèks kèk mèt an la matyè te pataje sou Facebook, mèt Wendy, e genyen tou mèt Pelex. Selon tèks sa yo, pa genyen kenn pwovizyon legal pou yo ta arete jenòm nan. Kòm te gentan gen anpil videyo k ap sikile pou fè sa, jenòm nan te fè videyo tou oubyen voice pou te demanti enfòmasyon sa yo. Men nou pote demanti an fòmèl, pa gen kenn pwovizyon legal pou ta fè yon arestasyon parèy, sinon se t ap abi li t ap ye, selon sa mesye yo te di nan tèks yo a. Medam, mètmwazèl e mesye, fòk nou konprann ke sosyete a prale a la depravasyon. E genyen, e se pa premye fwa sa yo rive. Se pa premye fwa. Fòk nou di nou, jan pwovèb lan di an, lanmò chen an, lanmò chwal la fè chen yo obeyi. Alò, se yon pwovèb. Gen anpil nèg ki byen jwenn videyo sa yo, byen enjoy yo tou. Paske ti dam nan, se yon nivo ekspè l gen sou moun pou l bay plezi. Sa pa nivo debitan. Moun nan gen yon nivo ezans anraje. Epi tou, sa montre se yon moun ki gen, videyo yo montre se yon moun ki gen anpil eksperyans nan sa l ap fè a. Epi tou se yon moun ki non sèlman l gen anpil eksperyans, ki alèz avèk moun nan li avè l la. Kòmsi lè w ap gade videyo sa a, pa gen kenn timidite pou yon jèn fi de 21 an. Donk se moun ki, anfen, kòmsi gentan fè anpil eksperyans pou l alèz konsa sou peni gason an, pou l ap fè tout bagay sa yo, kòmsi jan nou wè l kouche, pou l ap kòmsi fè felasyon an, se yon moun ki alèz nan yon nivo depase. Bon, fòk m di nou, mwen menm, gen madanm, m poko, m pa viv mòd eksperyans sa yo. Bagay la fè ri, men se vrèman malere. Jan Dadou di yo sa ta kapab di l, medam, mètmwazèl e mesye. Antouka, pa ezite di sa nou panse nan kòmantè yo. E genyen frè Gab li menm tou ki di, ki te fè yon ti videyo pou l te swete kouraj avèk jèn demwazèl la. Bondye padone w, Bondye l ap padone w, li padone w deja depi w mande l padon. Paske pawòl la di, là où le péché abonde, la grâce a surabondé. Depi w peche, Bondye ap padone w. Men w ap peye konsekans yo. W ap peye konsekans yo Sur le plan mental, nan kesyon santiman, sur le plan social, e tou, w ap peye yo tou nan fanmi yo tou. Paske fòk nou admèt kounya la, ou s on kat make. Sè Roselande s on kat make, nan sans m di l s on kat make a, l pa vòlè non. Men, m p ap konnen Sè Roselande pral avèk on patnè m, pou m pa di ti frè m, pou m pa di yon fanmi m, bon, li p ap ka pitit mwen tou, paske m p ap gentan gen gran pitit konsa. M p ap konnen l avèk on patnè m pou m ta di s on bòn ide. M p ap konnen sa. Donk nenpòt nèg ki te konnen sa Sè Roselande fè a pa pral pran Sè Roselande. Sètadi, Roselande gen pou l peye konsekans sa yo. E sou le plan sosyal tou, m imajine w Sè Roselande t ap travay nan Radyo Tele Pasifik. Kounye a la, kòman Sè Roselande ap met pye nan estidyo radyo sa a? Tout moun te konn wè bèl ti jip, ti rad byen long sou ou, ou panse se timoun pye fèmen, panse w se timoun legliz, panse w timoun se ti pitit Jezi. Alòske modèl fim w ap jwe, se petèt bagay manman w, si manman w pa nan karantèn, se petèt bagay manman w pa te janm fè. Se petèt bagay manman w pa t janm fè, modèl fim sa yo Roselande ap jwe la. Donk ou pral gen pou w peye konsekans yo sosyalman. Malerezman, videyo yo ap rete sou entènèt, videyo yo ap rete sou entènèt, entènèt se achiv, y ap rete la lontan, y ap rete la menm si w ta vin gen pitit demen si Dye ve. M pa konnen ki nèg li pral pran w, men li pral difisil anpil pou jwenn yon jèn gason pran w pou fè pwojè serye avè w aprè sa k fin pase la. Ou viral sèt, m pa konnen si w ka itilize popilarite sa pou fè yon lòt bagay, men ou mèt tann replik la paske Ayisyen pral ba w replik la e y ap ba ou l serye. Moun entènèt pa konn jwe avè w. Donk, avan sa, li te trè difisil kòmsi pou w te popilè paske se nan goumen, lè m ap gade kont TikTok yo, se nan goumen kòmsi ou te nan, ou pa t menm nan, ou potko menm nan 5000 abòne nan kont TikTok yo. Men jodi a, si w ta ka itilize popilarite sa yo, nan peu de tan, ou t ap depase milyon abòne, an peu de tan. Paske, jan m di nan kòmansman an, jodi a, Sè Roselande Belony, non sa a gentan nan yon pakèt mo kle, nan yon pakèt mo kle de rechèch sou tout platfòm rezo sosyal yo. Moun k ap fè sa yo. Nou pa gen sè. Nou pa gen nyès. Nou pa gen ti kouzin. Nou pa gen pitit. Timoun nan ventèn. E nan laj sa a, timoun yo, tout timoun fè erè nan laj sa a. Se sèl kote m ap di legliz, m ap di Ayisyen, se sèl kote w pa rejwi, lè lajenès ap fè erè. Si nou tout gen pitit, ou pa konn sa pitit pa w ap regle deyò a. Nou tout gen ti kouzin. Nou tout gen nyès. M ap mande Ayisyen, menm lè l ap defann 10 kòb nan YouTube, pou n pataje l, men omwen gen pitye. Pitit sa gen yon manman, li gen yon papa, li gen frè, li gen sè, li gen kouzen, li gen kouzin. Chak lè w ap pataje l, w ap detwi l, ou blese fanmi an plis. Ou detwi fanmi an. Tifi sa a, Roselande, Sister Roselande, li pa pi mal ke David. Pa fè ipokrizi, kiyès ki pa fè bagay? Byen ke genyen ki legal, genyen ki ilegal. Pandan tout mwa pase la yo, mwen sou TikTok, mwen remake ke gen yon epidemi videyo jèn fi k ap plede pran lari. Men grenn bagay ke m konstate nan videyo demwazèl ki pran lari an ki se Sè Belony, gen yon bagay yo di, videyo sè legliz la pran lari. E se sa k fè videyo pa l la vin parèt plis viral paske se sè legliz la. Jan m sot di l, sosyete a konnen legliz dwe pwòp, e sa fè lè w fè yon bagay, yo kouri di w, m te kwè e legliz ou ye. Avèk tout fòs e vigè, mwen kondane zèv ki pase a. E mwen menm pèsonèlman, m pa ka jete demwazèl la. Qui suis-je? Nou tout k ap swiv mwen depi lontan, nou konnen jan ke m rayi peche, jan ke m toujou ap denonse dè choz. E se youn nan rezon ki fè m pran pozisyon pou jenès la. Men sepandan, konbyen nan nou ki legliz, ki gen rankin, ki pa janm padone, ki gen mansonj, ki gen jalouzi, k ap fè tripotay, yo diferan de fònikasyon? Ey, reveye w! Konbyen nan nou tou ki nan salte, men ki pa filme? Men nou bliye si syèl la tou gen kamera pa l. M ta lapide sè Woz. Men m sonje yon lè, yo te kenbe yon fanm an flagran deli dadiltè. Yo pote l bay Jezi, yo di Jezi men entèl nou kenbe nan adiltè. Flagran deli vle di ke ou pa ka plede. Yo kenbe w an aksyon. Si lontan te gen teknoloji, te gen telefòn pou te filme, an verite, foto ak videyo dam nan t ap gentan viral, tout blogè t ap gentan poste. Pandan y ap akize dam nan, Jezi ap ekri atè a. Se jis pou l te kapab fè nou sonje ke nou tout se pousyè, ke nou tout gen feblès, men nou pa sipoze rete ladan l. Jezi te di ke moun ki pa janm peche a voye premye wòch la. Pèp la te sòti tout bout, yo kite dam nan avèk Jezi. E Jezi te di, ale pa peche ankò. Mwen menm, m plis ke Jezi? Yo kenbe l an flagran deli d'adiltè, sa vle di li pase nan ak seksyèl avèk moun marye. So, mwen menm pèsonèlman, li se yon jèn de 21 an, m ap pran l, m ap tou di l li pral nan lanfè, li detwi non. Sè Rose, si w ap gade videyo sa, m ap di w ke pare w pou peye konsekans yo, espirityèlman, sosyalman e menm santimantalman. Men, Bondye, li gen gras li k disponib pou ou. Mwen renmen w, men e mwens ke jan Jezi renmen w lan. Kèlkeswa le péché, le sang de Christ l'efface. Lave figi w, mete fanm sou ou, peye po kase yo, avanse, paske Bondye kite pi gran choz pou ou. M ap kenbe w nan priyè m, paske legliz se lame, depi yon sòlda tonbe, nou tou rale zam nou, nou fin tire sou li, nou pete fyèl li. Medam, matmwazèl e mesye, pa ezite di sa nou panse nan kòmantè a, kisa sè Roselande ka fè? Gen anpil moun ki di paran l mete l deyò, Donk jiska prezan nou pa gen detay, nou pa gen enfòmasyon ki konfime sa sè Roselande ka fè, kisa l dwe fè. E ou menm si w te nan sitiyasyon sa, kisa w t ap fè? Si w ta gen yon pitit ou, yon ti sè, yon ti kouzin, kisa w t ap fè? Si w te nan plas jenòm nan tou, èske se konsa w t ap reyaji? Pa ezite pale ansanm avèk nou nan kòmantè yo, di nou sa w panse. Antretan, se pa kite chanèl la san w pa abone ansanm avèk nou, like, pataje videyo sa pou plis moun kap wè l, ankouraje travay sa. N ap kontinye chache enfòmasyon pou n pote pou ou, pou nou kapab toujou kenbe yo enfòme. Se Maji Info News, nou ale n ap kwaze nan yon lòt videyo.